Vandredi 17 oktòb 1806, se jou sa a dekadans peyi Dayiti te kòmanse. Dekadans lan ap pèpetye. Samdi 17 oktòb 2026 k ap vini la ap fè 200 zan depi Ayiti nan yon eta ekstrèmeman deplorab. Ayiti pa gen chans. Pitit Ayiti yo pa janm sispann defeke sur la souveraineté d'Haïti. Si nou konsidere la période allant de 2010 à 2026, nou wè Ayiti tonbe nan yon marasm politik ki pwouve ke Ayiti kondane pou li evolye a reculons. Gen yon gwoup daktè ann Ayiti ki obstriye kapasite e libète moun genyen pou yo reflechi e pou yo opine. Aktè sa yo asèvi lespri pi fò Ayisyen. Se sa ki fè jiskaprezan gen yon bann Ayisyen ki pa aksepte fenomèn ki te pwodui nan peyi a le mardi 12 janvye 2010 kòm yon fenomèn natirèl. Aktè sa yo gen de bouk emisè kle pou yo akize nan destriksyon peyi a. Aktè sa yo pou bokou dans le faux patriotisme perpétuel. Le dimanche 28 novanm 2010, te gen eleksyon ann Ayiti. A 10 è di maten, gen yon dizèn de kandida ki debake nan otèl Karibe pou yo te egzije anilasyon eleksyon yo, ranvwa Konsèy Elektoral Pwovizwa la e eksklizyon de mesye Jude Célestin. Si nou ta renmen konprann sa ki te pase nan moman sa, nou ka pran yon ti tan pou nou li yon atik ki te ekri pa Leslie Péan ki te soumi a AlterPresse le 29 novembre 2010. Atik sa te titre Haïti élection pour que le 28 novembre 2010 ne soit pas une tragicomédie. 7 desanm 2010, Konsèy Elektoral Pwovizwa la te pibliye rezilta premye tou la. Madam Manigat te fini an premyè pozisyon avèk 31 pousan dè vwa. Mesye Jude Célestin te fini an dezyèm pozisyon avèk 22 pousan dè vwa. E Mesye Michel Martelly te fini an twazyèm pozisyon avèk 21 pousan dè vwa. Nou ka al verifye yon videyo sou YouTube ki te pibliye pa AFP ki titre Haïti, les supporters de Martelly en colère. Videyo sa te pibliye le 9 desanm 2010. Gen nenpòt 8 videyo ki te pibliye pa AFP sou YouTube ki ka fè nou konprann kisa bagay la te ye an 2010. Men, aktè yo ki spesyalize nan asèvi lespri moun ann Ayiti enpoze vèsyon pa yo de sa ki t ap pase nan moman an. Si nou li atik e si nou gade videyo ki te pibliye nan sikonstans sa, n ap wè kiyès ki t ap mande pou wetire mesye Jude Célestin nan kous elektoral la. Aprè eksklizyon Jude Célestin nan kous la, majorite Ayisyen te mete tout fòs yo nan mesye Michel Martelly. Majorite moun ki konn li k ap fè politik nan peyi a te al jwenn Martelly. Martelly te jwenn yon sipò san fay de tout kouch nan sosyete ayisyèn nan. Nan moman sa a, yo te pran plezi nan dyabolize le couple Manigat. Le dimanche 20 mars 2011, tout moun ki te bezwen Martelly kòm prezidan de la Repiblik te al vote kont Mirlande Manigat. Martelly te ranpòte eleksyon an a 67,57 pousan dè vwa. Le jour de la proclamation des résultats, Haïti était en liesse. Nan tout peyi a, se te kè kontan. Moun ki pa t kontan yo pa t anpil. Sèl movè pèdan nan eleksyon lejislativ yo ki t ap fè tapaj. Mwen te tris paske mwen te sispèk ki lòbèy ki ta pral genyen pandan 5 an sa. Pandan kenkena Martelly a, se te gagòt. Moun ki te sou pouvwa ak moun ki te nan opozisyon te mete tèt yo ansanm pou yo kraze Ayiti, pou yo pase pèp la nan betiz. Aprè 7 fevriye 2016, Paleman ayisyen an te òganize yon maskarad ki te gen mesye Jocelerme Privert, mesye Edgar Leblanc Fils e mesye Dejean Belizaire. Le 14 fevriye 2016, Privert te eli kòm prezidan pwovizwa. A note ke saltenbank yo te fè eleksyon sa apati de yon akò. Aprè tout entrig ki te kòmanse an 2015, eleksyon te rive fèt e mesye Jovenel Moïse te eli prezidan de la Repiblik. Sòti 2017 pou rive jodi a, politisyen ayisyen ofri a Ayiti les désastres les plus absurdes. Yo entèdi eleksyon fèt nan peyi a. Yo lage nan fè grèv. Yo lòk peyi a. Yo asasine Mèt Dorval. Yo asasine prezidan Jovenel Moïse. Yo kreye yon bann militan politik visye ki la pou bare, pou kraze tout bagay nan peyi a pou 1000 goud. Yo lage nan kreye pati politik tankou se ti machann k ap layite ti bak bò lari a. Yo kreye gwoup gang, yo ranfòse gwoup gang. Tout lasent joune, yo sou fè akò. Akò pou yo fè kòb, akò pou yo jwenn pòs, akò pou yo fè Ayiti vin pi mal ke jan li ye a. Politisyen ayisyen opoze o devlòpman Dayiti. Ayiti pa fè oken pwogrè avèk tip de politisyen sa yo. Si politisyen ayisyen rete konsa, si yo pa chwazi pou yo chanje, Ayiti mele. Se politisyen ayisyen ki mete Ayiti nan eta makab li ye la. Yo tizè lajan, yo tizè pouvwa. Yo pa gen oken respè pou peyi a. Yo pa respekte tèt yo, yo pa gen etik. Yo pa konn wont. Ayiti antrave paske yo pa renmen Ayiti.